Bonswa, bonswa entènèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa m se Philippe Love. E nou vin pale w e yon kesyon de konsènan Ayisyen ki touye Venezyelyen an. Sa nou pote pou ou jodi an, se sa n ap pale w. Ebyen ou menm ki pa t ko abòne ansanm avèk chanèl la, abòne pou kapab jwenn swit videyo yo paske gen enfòmasyon, gen videyo ki plis malè ki dèyè toujou. Ebyen, byeneme, sa k rive pase de Ayisyen an ki touye Venezyelyen an, yo te nan kont, yo te nan diskisyon nan travay yo, yo pote plent de chèf travay lan, chèf travay la pa janm di yo anyen e ni li pa kanpe yo, sèlman yo kite yo ap travay. Ebyen sa k rive pase, li bay Ayisyen an yon kout pwen nan tèt, Ayisyen an santi li vrèman estomate de kout pwen sa, kout pwen an fè l mal anpil. Epi Ayisyen an li di l ap touye l nan demen si Dye ve. Tout lè l di sa, tout moun yo pa pran sa pou anyen. Tou senpleman, yo kite yo vin travay nòmal, yo vin travay. Epi tou, lè yo rive vin travay, men Ayisyen an santi l gon boul nan kè l. Tandiske Venezyelyen an li gentan ba l kou, e l gentan tire kou sou li, e fè tout bagay malè. Ebyen, Ayisyen an rive, li touye Venezyelyen an avèk nenpòt 5 kout kouto li ba li, li touye l. Lè l ba li li, li pa t ko mouri, se pandan li soti, epi li mouri menm kote a. Ayisyen an pa pote pou mòg. Kote l ba li l la, li pa pran yon 5 minit, li mouri. Men kote Venezyelyen an vin chèche lavi, Ayisyen an vin chèche lavi, yo jwenn se batay pou yo batay nan sans sa, pou yo kapab viktim lòt. Kote yo viktim, Venezyelyen an viktim anba Ayisyen an, ebyen nan sans sa, Ayisyen, e bon, mèt di Ayisyen an li menm, li vrèman, bon, li tris nan moman an, malgre li te fè sa an ògèy. Ebyen, nou menm Ayisyen ki vini nan peyi sa ki se Brezil, nou vin chache, e tout lòt yo, yo vin chache tou. Ebyen, Ayisyen an li touye Venezyelyen an, kounye a Ayisyen. Yon ti jan, yo gen nou krentif, malgre yo gen nou krentif, men l pa bon pou nou nan sans sa. Paske gon Ayisyen ki al tann prezidan devan lari, devan palè a, epi Ayisyen an di prezidan li pa prezidan Brezil ankò. Èske l pa wè moun yo pa bezwen l ankò pou prezidan Brezil? Te gen yon Ayisyen ki te fè kontak ansanm avèk lòt Ayisyen pou yo te rankontre ansanm avèk Ayisyen sa ki t al joure prezidan Brezil ki se Bolsonaro nan Brezil, bagay sa yo, jis men li dòmi, li wè lòt Ayisyen an, Bondye voye l vin prezidan Lè l poze l kesyon, li di l Bondye voye l vin prezidan Brezil. Èske se yon bagay ki nòmal? Li di, èske nou wè li sa l di a, li di l vle antanke nan politik, yon moun ki gen sans pou l te antre nan politik, yon moun ki gen, kòman m ta di sa, ki gen bon nanm ni, paske Ayisyen an li vre. bagay. Si l te pran n pou yon bagay, li ta depòte Ayisyen an oubyen li ta bay, paske li wè, daprè li menm, tèt Ayisyen an, li pa bon. Li pa bon, tèt Ayisyen an pa bon. Si tèt Ayisyen an te bon, li pa t ap di sa. E ankò, lè yo vin fè rankont ansanm avèk li, l ap di wi, Bondye voye l pou l vin prezidan Brezil, sanske ou pa brezilyen, se yon Ayisyen w ye. Tèt Ayisyen sa li pa dwat. Ebyen ou menm kap gade videyo sa, pataje l avèk zanmi w pou tout moun kapab tande kisa Ayisyen sa ye, se tèt li k pa dwat. Tèt li pa dwat nan bon sans lan. Mèt di kounya ayisyen an li pa nan travay. Se yon ayisyen li bay li panse daprè li menm se Ayiti li ye la. Li kapab fè nenpòt bagay. Oubyen tou si se kèk bagay li bezwen fè, se vòlè li bezwen vòlè li pa konn kòman pou l fè. Li sanble avèk yon gang daprè mwen menm paske Ayisyen sa li mal prezante devan prezidan li pat sipoze poul te ale devan prezidan poul ta di jan de bagay sa yo li panse se kot jojo li ta prale li panse se channmas li panse li te ka al boule kawotchou tou ki fèl al kanpe la devan yon pil gwo antèt li parèt li di li gon kesyon lè prezidan mande ki kesyon yo bal pale li di. Li pa prezidan Brezil ankò eske l pa wè brezilyen yo pa vle l ankò kòm prezidan Brezil ankò ayisyen sa tèt li pa dwat li pa dwat tout moun sezi prezidan sezi li jis pa okipe l ayisyen an vin ale lè l mande ayisyen an li mande ayisyen an. Kòman sa? Ayisyen an di konsa, lè l di l pa tande, li pa tande, li pa konprann. Ayisyen an menm di, ou tande byen pwòp, ou tande. E pòtigè l ap pale. Ayisyen an menm pa pale pòtigè a byen jan w konprann nan. Tou senpleman, li chwazi joure prezidan Brezil la ki se Bolsonaro. Ebyen zanmi m, ou menm, frè m, sè m yo ki nan Brezil, Konsèy m ta ban nou, pa ale devan yon gran tèt pou al joure yo, nou pa Ayiti. Toujou gen prensip, tout kalite peyi, tout peyi gen prensip pa yo. Pa panse ke nou Ayiti e Ayiti e kot Jojo nou prale. Nou prale kot lòt moun boule kawotyou, fè sa nou vle. Lè yo pale ansanm avèk nou, nou pa asèpte de sa k ap di yo. Nou fè sa nou vle ann Ayiti, epi lè n rive nan yon lòt peyi, nou jwenn prensip, nou pa mache selon prensip lan, nou jis vle pou nou fè bagay pa nou. Men ou menm ki gade videyo an, ki tande kisa Ayisyen an te di, Kisa Ayisyen an te di prezidan antanke yon gran tèt, prezidan an pa gade l menm. Men tèt Ayisyen an li pa dwat. Ayisyen an fou, li al kanpe, l ap mache, li pa gen bon sans li sou li. Se pa yon moun ki genyen bon sans li sou li antanke yon moun lespri vrèman. Sa egzajere anpil kote l ap di Bondye voye l vin prezidan, l ap bay manti. Gen plizyè satan k toujou fè moun sa. Yo fè yo yon jan avan, annapre pou yo kapab tèt yo pati. Ou menm k ap gade sa, ou menm ki tande mesaj lan, daprè ou menm kisa w panse de Ayisyen sa ki joure prezidan ki di li deside pou l prezidan Brezil? Ayisyen an pa anyen Brezil, li pa menm brezilyen menm li pa anyen. Li pa ka di l ap vin prezidan. Kiyès k ap vote l? Kèk Ayisyen ki pou ta vote l nan Brezil, bon Ayisyen yo pa gen opòtinite pou yo vote. Pou yo ta gen opòtinite pou yo vote, fò yo ta brezilyen. Men ann konprann, Ayisyen sa a, tèt li pa la, tèt li pati. Daprè nou menm, antanke lòt Ayisyen ki gen konprann, ki pa menm jan ansanm avè l, ki pa pral kanpe, e malgre m konnen, menm si yo ta peye Ayisyen, yon Ayisyen pou ta fè travay sa, pou l pa ta pran kòb la, paske sa l fè a, li vrèman fwajil. Byeneme, se te zanmi pa w Philippe Love ki te la, ki t ap enfòme w e ki t ap di w kòman sa ye. Toujou abòne ansanm avèk chanèl la. Poze, peze ti klòch notifikasyon an chak fwa nou lage yon swit videyo pou w kapab jwenn li. Se te non pa m Philippe Love ki te la ansanm avèk ou.